Yo bebe, se pa depi lè m t al Jakmèl lan, jou n te fè 3 jou nan otèl la. Mwen ou pa janm pale de sa, ou pa t renmen plezi an? Kòman m pa t renmen l lan bebe? Oh, so ou konnen fason kòmsi yo, nou te, jan nou t ap drip la, nou t ap bay la, but sa te vrèman enterese m, ou konprann sa m ap di w lan. So, olye ke m ap pale ansanm avè w, ou ret lwen konsa bebe. Ou konnen depi m kote w m santi m alèz. Sa k pase? Apre sa, ki bò w anvi vizite ankò bebe? Dominique, m cheri. M ta renmen vizite yon lòt kote kòmsi ki pi bèl ke Jakmèl. Bonswa. Salut. Bonswa Stanley, kòman w ye? M ok. Sa k pase la menm? Demwazèl la ap pale avè w, Pale non. Reponn. Sa k pase? Ou konn demwazèl la cheri? Ah. Non m tande l site oubyen non? Non, èske w konnen l? Paske m ap pale ansanm avè w, mwen just parèt, but m pa vrèman konnen kòmsi sa k pase. Èske w konnen l? An fanmi w? Ou serye Stanley? Hein? Kòman si m serye a cheri? An! Ou di m w al travay la k travay la? Se sa k travay la la? Sa vle di oh oh eh sa k pase la menm? An, pale non. Pou sa tout bagay? Pale, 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 pale. Reponn. Demwazèl ou ka di m sa l ye pou ou? Bebe m gentan di w m pa konn demwazèl la deja menm. Ok mari m. Wi mari m. Stanley pale. Bebe m gentan di w m pa konn demwazèl la deja menm. Ou serye? Ou pa konn demwazèl la? Defann tèt ou, Men poukisa nou, ok, poukisa tout pale anpil sa la? Poukisa tout pale anpil sa la? Non, non, So ou jis pale a yon moun, pa fè m sa. Ou jis pale a yon moun ou vini kòmsi yo menm. Ou di m w al travay, kounya se sa k travay la la? Se sa l ye la? Defann tèt ou cheri, defann tèt ou. Ki bagay cheri w ap di la cheri? Cheri ban m di w yon bagay menn. Non. Ou serye jan w ap fè a? Ok, poukisa tout bagay sa? Ou te gen fanm ou epi ou t ap di m tout bagay sa? Pou m nan kay avè w. Bon se nèg ou epi tou m t al fè konbyen tan Jakmèl avè l kote w te ye? Ale, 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 m ap jere sa. Non, pa, kòman sa w ap jere sa? Pa fè m sa. W ap jere sa? A kisa w ap jere sa? Pa fè m sa. Kounya poukisa w vin. Pa fè m sa. Ok, sa w vin fè la? Sa w vin fè la? Sa w vin fè la? Ou pa t konnen, Kisa w vin fè la? Ou sezi, ou pa t panse si m t ap vin la. Ah, ou sezi, ou pa t panse sa. N ap pale de sa aprè menn, bagay sa. Ki bagay n ap pale de sa aprè? Kote fè a chwa e la m bat li mwen menm. M fini. Ok, pou sa nou pa ale pou nou ka jere sa? Nou pa ale? Nou panse n ap ka jere sa antre nou konsa? Demwazèl la ki te vin jwenn mwen kanpe la oubyen mwen ki te vin jwenn demwazèl la kanpe la? Eksplike m. Dayè mwen k madanm ou m pa ka. Non, pa fè m sa. Shit man. Oh oh, oh pou m ale a, pa fè m bagay konsa. Oh oh. Ou serye? Ou di m w al travay, se sa vle di e travay la la. M ap afiche m avè w tout kote pou w te gen fanm ou. Se sa k travay la? Poukisa w pran m la? Hein? Kounya nou santi n alèz nan sa n ap fè a la. Si moun ap pase, si moun ap pase la kounya la, like. Ou pa t konnen pou te jere koze w? E pa la ta vini, kote la. Ou menm menm ou pi salòp. Ou menm ki salòp cheri. Si pou salòp e ou k salòp. Ah m pa pale avè l pou m jwenn e li k fè w vin la avè l m ap pale. Sa vle di nou serye nan sa n ap fè a la? Bon, genlè banm eseye kite nou la pou kò nou, paske mwen m pap ka nan bagay sa. Si w wè sa w pap deplase men w ap kanpe la. Kòman m ap kanpe la? Defann tèt ou. M pa ka, kisa m pral defann tèt mwen la? Kisa m pral defann tèt mwen la? M ap pale ansanm avè w nòmal. On moun annik vini kounye a ou menm. Ou pa konnen l. Ki moun ki vini an? Madanm ou. Madanm ou. Ou pa konn demwazèl la bebe. Konbyen fwa pou m di w m pa rekonèt li? M pa konnen l. Ou pa konnen l epi l ap. Ou pa konnen moun nan lari sa e konsa yo ye kòmsi yo nik chwazi. Ou pa konnen l epi l ap dekri w konsa. Ou pa konnen moun nan ka nik, yo ka voye moun nan, yo ka peye moun nan, yo ka peye moun nan pou l fè sa l ap fè a menn. Wi menn. Yo ka peye moun nan pou fè sa l ap fè a menn. Kounya, ok, pou ki rezon ou vin fè sa ou vin fè a la ou menm? Ok, mèsi bokou, mèsi bokou. An bèt, an bèt. Mèsi bokou, trè byen, trè byen. Ou ba l fin kole pou te ranmase.